Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin pale de atitid. Kisa ki atitid la? Atitid vle di tout yon pozisyon nan kò a ki apwopriye oswa ki vle di yon aksyon oswa yon eta mantal oubyen fason ou etabli pou panse. Ki twa bagay ki defini atitid? Twa bagay ki defini atitid se yon eleman afektif, konpòtman, ak yon eleman mantal, kwayans ak konesans. Yon egzanp de atitid. Egzanp, atitid ke yon moun genyen anvè yon bagay souvan parèt nan konpòtman yo. Poukisa atitid enpòtan? Atitid ou genyen yon enpak dirèk sou fason ou kominike ak kolabore ak lòt moun, kijan ou kontribye nan kilti anviwònman travay ou ak fason ou fè travay chak jou ak responsabilite ou. Finalman, atitid ou fòme siksè ou ak kontantman ou. Poukisa atitid se kle nan siksè? Moun ki gen yon mantalite pozitif gen plis siksè paske yo rekonèt opòtinite yo. Si w gen yon atitid pozitif, w ap toujou jwenn sa ki bon nan chak sitiyasyon epi ou gen plis chans pou vire dezavantaj yo nan opòtinite pou elaji biznis ou. Avantaj atitid. Atitid pozitif ka chanje fason ou wè mond lan ak fason lòt moun wè ou. Atitid pozitif ap fè ou pi vijilan, mwens deprime, pi pwodiktif. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa. Si ou te renmen videyo sa, like, kòmante, pataje, envite yon zanmi, yon fanmi pou vin abòne avèk chanèl sa tou. Mèsi, babay.